Zanmi entènot, gwo bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk rezo tout peyi a, Rezo Nòdwès. Pour l'histoire et pour la vérité, nou twouve n nan pi bèl komin depatman Nòdwès la te ka genyen ki se Sen Lwi di Nò, medam, mesye. Yon jounen ki kòmanse dabò trè ansoleye, tout aktivite deja sou pye, sof remak nou fè, sè ke jan sa te anonse pou yon posib rantre dè klas, nou pa wè prezans elèv nan komin nan. Yon ti vil ki gen sèlman 6 seksyon kominal, nou kapab di li trè trè piti an tèm de sipèfisi, medam, mesye, men kanta pou bote l, fòk nou di w li trè trè rich, sitou an tèm darchitekti. Jan n ap gade lari a, li vrèman pwòp. La, medam, mesye, nou twouve nou egzakteman sou gran ri a, tou prè simityè de Saint-Louis-du-Nord. An nou viv bote lari a ansanm. Centre de santé, legliz, lekòl, otèl, se kèk imaj nou jwenn plis sou gran ri sila a. Nou menm, nou pa plase pou n site non okenn enstitisyon, men ou menm ki ta renmen sa a, ou ka kontakte staff Rezo Nòdwès la pou tout pwomosyon. Travay pa nou, se fè pwomosyon pour la ville de Saint-Louis-du-Nord. Ou menm ki toujou rete konekte ak rezo a, alò nou di w mèsi pou lanmou sila. N ap toujou travay pou n fè w viv imaj lakay, sitou Saint-Louis-du-Nord. Pa bliye pataje, kòmante, abòne avèk paj nou an. Se te Billy La France, Rezo Nòdwès.